Sa pou m fè la a? Tonton m tou deja manje anpil. M fè yon vye ti kal manje wi. M pran ladan l. Kounya m a demele m. Ok, ki bagay m sa, ki bagay m ta fè pou tonton m pa konnen m manje nan manje sa la? Ok, ok, m ap fè sa, m ap fè sa. Pwoblèm nan tèt ou, videyo fini an kou y ap livre. Abone, abone nou mèt klike. Travay la kontinye, e ou gade. Pòt la tou louvri la. Blank, ou kite pòt sa tou louvri la. Tonton, w al tiye chat la, tonton. W al tiye chat la, tonton. M ap al tiye chat la? Wi, w al tiye chat la. Chat la k anndan? Wi. Kisa chat la fè? Bon, nou manje anpil deja. Bon, m kite yon vye ti kal manje pou ou. Chat la va i pran ladan. Bon, mwen di chat la ankò, m di w al tiye l. Sanble, si konsa tou si te gon moun ki te bò la, kounye a ou ta wè ouvè gagann ou konsa, ou te di ke m manje anpil? Hein? Sa ou bezwen konnen m manje anpil? Bon, son Manje a pa t kouvri sou tab la? Wi, kouvri, wi. Li te kouvri. Men yon kòbèy ki gen tou. Chat la pouse l. Epi chat la manje manje l. Blank. Tantine. Sa kras sòs pwa sa w ap fè bò bouch ou? Oh. Sa kras sòs pwa sa w ap fè bouch ou, m tande oh. Avèk ou gentan akize m, tonton. E pa akize m akize w. Sa kras sòs pwa sa w ap fè bò bouch ou? Ban m ba w laverite. Ki laverite ke ou pral ban m la, Blanc? Ban m ba w laverite a. Mwen konnen chat la, se ta yon chat ki chich, yon bon bèt li ye. Men pandan m te wè li t ap manje manje w la, m te di ban m ti kal silvouplè. Epi li te ban m. Li te ban m wi. Epi se mwen vle akize nan manje w la. Bon, kisa pou m fè ak ou, Blanc?